Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Aprè tout sa nou wè ki ap pase sou rezo sosyo, m panse ke nou tout pran nouvèl kòman Sè Rose li menm li mouri. Aprè tout sa, m fè yon refleksyon, m pote ti videyo sa pou nou ki gen pou tit Rezinyasyon. Anndan videyo sa nou pral dekouvri anpil bagay, kòman pou nou pa rezinye nou. An kreyòl yo di reziye, ou reziye w, ou viv yon vi, ou reziye w, ou fè sa, ou reziye w, ou fè dat, ok? Avan ke nou antre nan videyo a, m ap mande pou kapab abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like videyo a, kite kòmantè, epi lè w fin gade bèl videyo sa, pou kapab pataje l. Ok, kisa rezinyasyon an li menm li ye an swa? Rezinye, le fait de se résigner, se ke ou sipòte san w pa pwoteste, san w pa di mwen menm, san w pa ouvri bouch ou, ou sipòte tout sa ke yon moun fè w, yon bagay ki penib, ou pa evite l, ou sipòte tout sa ke yon moun fè w. Sa se yon rezinyasyon ke li menm li ye. Ou rezinye w, ou sipòte san w pa pwoteste yon bagay penib ke yon moun li menm li fè w. Ann antre nan videyo a. Anpil fwa sa rive nou, nou rete ansanm avèk yon moun paske nou reziye nou sou pretèks ke nou pase twòp moun nan vi nou, laj ap moute, etc. Ou chwazi rete ak moun sa, men vrèman vre ou pa konfòtab paske zanmi w konnen, fanmi w konnen, etc. Ou pa vle yo wè w mal si w al separe ansanm avèk moun sa. Jis pou kapab fè sosyete a plezi, lè sa w ap viv yon relasyon ki reziye, ou reziye w nan sosyete, ou reziye w nan relasyon, eskiz. Gade kisa ki rive Sè Rose, li te ap viv yon sitiyasyon kote ke li menm li te reziye l. Ann pran lòt egzanp ankò, nèg la li menm li gen kòb, li ka ede w, l ap marye ansanm avè w. Men, kite m di w, se tèt ou w ap detwi nan sans sa paske ou pa kontan, ou pa gen lajwa, ou jis reziye w nan yon bagay jis pou lòt moun, pou fè lòt moun wè ke ou menm ou ap byen pase, men ofon nan relasyon ke ou ye vrèman vre a, se yon relasyon rezinyasyon ke ou pa alèz ladan l. Pa al marye avèk yon moun ki gen kòb paske ou konnen ou pral byen vire, men ofon lè w anndan kay sa, se gè ke li menm li genyen. Pa al marye pou kapab fè sosyete a plezi. Nenpòt sa l ye a, pa fè sosyete a plezi. Wè tèt ou ladan l dabò. E depi ou nan yon bagay ou pa santi ke ou menm ou byen, chèche èd yon moun ki ka ede w. Malgre èd tout bagay, si w santi w pa byen, lage pye w ti cheri, lage pye w. Wi, ou te panse bagay yo menm yo t ap mye ansanm avèk moun sa. Ou chèche èd, ou panse bagay yo t ap chanje, ou panse li te ka fè wout la. Men, li pa sa, paske anpil moun, moun nan li menm li ka gen yon pwoblèm, ou chèche èd yon sikològ ansanm avè l, ou chèche pou nou kapab jere relasyon, men apre tout pale, tout chita, moun nan toujou rete ti wòch nan diri. Moun nan pa janm chanje. Se pa reziye pou reziye w rete, men se rejwenn rete sèl la. Letan ke w pase ak lavi w ak jan de moun ki bon pou ou e panse a fè yon bon chwa tou. Paske maryaj pa yon mens afè, maryaj pa yon bagay pou fè moun wè, se pa bagay pou kouri fè paske paran w li menm li ap mete w cho epi pou kouri al marye. Non, maryaj ou marye pou tout lavi w, fòk ou kapab byen chwazi moun ke ou menm ou pral marye a, pa koute presyon sosyete a, pa koute presyon paran, pa koute presyon kenn moun pou al pase tout rès vi w nan chagren oubyen tout rès vi w nan tristès. Menm si ou pa ta nan faz paran k ap mete w cho, pa kouri fè yon bagay ki ka fè w regrèt demen, paske w ap malere lè w pa genyen jwa nan yon fanmi, w ap wè w ap rete, w ap desose, w ap megri. Ou pa janm konn sa ki ap pase w paske nan fwaye ou pa genyen jwa, ou pral nan divòse, ou pral wont de sa w te vle fè wè a. Ou te marye pou kapab fè moun wè, men lè sa w te panse a se pa sa, ou pral vin wont. Anyen nan lavi a, kite m di nou anyen nan lavi a pa mande pou kapab fè yon bagay de rezinyasyon. Tankou m t ap swiv yon reklam Bicha li menm li toujou di, li toujou di, tout sa k pa bon pou ou, se depoze l, depoze l tou dousman. Depi w ap reziye w pou yon bagay, se ou menm k ap fini pa soufri. Lanmou pa nan reziye. Gade, kiyès ki pèdi timoun, kiyès ki pèdi? Se Rose, e li menm ki pèdi. Paske, malgre tou, m pa konfime sa rezo sosyo ap di a, ke se mari l ki fè l this, ke se mari l ki fè l that, men ann pran sa nan yon leson, ann pran sa an konsiderasyon, piga ou rete toufe nan yon relasyon pou yon moun, si depi davans, avan ke ou marye ansanm avè moun nan, ou wè sa li menm li pap pote fwi, pa di konsa, ah, m konn sa m gen nan menm, m pa konn sa m pral jwenn, m gen 10 an, m gen 5 an ansanm avèk mennaj mwen, kite m reziye. Non, pa fè yon maryaj de rezinyasyon, men plito marye paske w renmen tèt ou, marye paske ou santi ke fò ou viv ere, pa kite Felicidad, pa kite jwa ou soti nan yon lòt moun, se wè tèt ou dabò. Poutèt si ou pa ere, tout sa w manyen, li pa bon pou ou. Pito w pase 10 mennaj, pito w pase 3 mennaj, pito w pase 50 mennaj, men ou reyisi yon maryaj, paske mennaj la, sa se yon etap ke li menm li ye. Men maryaj la se pou tout lavi, konn ak kiyès nou ap fonde yon fwaye, maryaj li pa nan reziye paske ou ka soufri pou tout vi w, wi ou pase anpil moun men di tèt ou se yon bon chwa ou pat fè, kounya w ap pran san w, w ap pran tan w pou fè sa, w ap repanse bagay yo paske nan maryaj ou pap ka rete al kite konsa, ou pap ka gen anpil pwosesis ok. Pandan m ap di tout sa n ap di yo sou relasyon, an nou pa inyore ke anpil moun ap soufri jodi a paske yo reziye yo, ou wè souri sou lèv yo, men kè yo ap kriye chak jou jan mesaj nou te tande sè Rose te di nan voice la, ke anpil fwa li ap pèfòme, anpil fwa li ap chante, anpil fwa li ap bay moun yo konsèy sou relasyon familyal, men fanmi li an gagòt, fanmi li li menm li ap soufri, li menm li gen yon hèn nan kè l, li menm li gen yon tristès o fon de li menm, li souri, anpil moun konsa, yo souri pou moun pa konnen koze yo, men o fon yo gen yon pwoblèm ki ap ravaje yo, yo gen yon plè ki ap ravaje yo o fon. Genyen tou se paske pou evite lòt la soufri, yo rete ap soufri nan yon bagay ki pa fè yo byen, yo pa alèz. Se sa k fè genyen kominikasyon, fòk ou kapab kominike ansanm avèk konjwen ou, kominike ansanm avèk moun ou ansanm avè l la, pou kapab di sa ki fè w byen avèk sa ki pa fè w byen, pou pa rete soufri anba yon gwo po, pou pa rete soufri. E pa sèl gason yo ki bay kout ba non, fi yo konsa tou, fi yo konn fè gason yo soufri tou pou pa rete soufri anba yon fi. Nou envèse l, se pa sèlman gason yo. Oh, anpil moun ap di e nèg okay, anpil moun ap di, pa gen kote ki pou di konsa ke, ok, kote, zòn sa li menm li bay bon moun, zòn sa li menm li bay move moun. Non, pa gen kote. Se anvan ou antre tèt ou, konn avèk kiyès ke ou menm ou ye, menm si ke ou pa ka fè lòm nan konfyans a 100%, ou pa konnen kisa ki anndan kè moun nan, men chèche konnen, chèche konn mennaj ou avan ou marye. Ok, chèche konnen pou demen si Dye ve ou pa soufri, paske soufrans nan yon relasyon li pa dous pou rete pou ap rezinye ou, pou rete pou ap soufri pou lòt la, epi lòt la menm, li menm li pa wè tout sakrifis ke ou menm ou vle fè pou li yo. Genyen tou se pa paske pou evite lòt la soufri, yo rete ap soufri yon bagay ki pa fè yo byen, yo pa alèz, yo egoyis ak tèt yo. Sa se egoyis ke li menm li ye. Ou pa renmen pwòp tèt ou, si ou konnen bagay la li menm li pa bon, epi ou rete, ou ap soufri ansanm avè l. Ok, m pa pale anpil pou m pa fè videyo a long, se tout sa m te pote pou nou, mes amours. Pa rete nan yon relasyon toksik kote ke ou rete se rezinye ou ap rezinye ou, men sa li menm li p ap mache vrèman vre. Pa rete ladan l, ranje kabann ou avan dòmi rete nan zye w paske relasyon sa li ka fè w fè sik, li ka fè w fè tansyon, li ka fè w fè tout bagay sa yo. Se la m ap kite nou avèk videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pataje videyo a, kite yon like. Nou ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye! M renmen nou anpil. Ciao!